Yo, ko ou vòlè moto moun yo? Nou menm? Bon, monchè, bon, sa m fè a, m fè l bokou. M fè l anpil, ou konprann? Se sa. Anpil? Wi, se sa m fè. Konbyen moto konnen ou vann menm? Mwen menm, bon, konbyen moto, depi nan seksyon Desalin. M te vann moto sa yo, si m te fè yon bèl kanpe, ou konprann sa m di w la. Men se tout sa yo, nèg yo, gen nèg yo bò Desalin te pran moto nan men m. Yo pran yo nan men m. Ok. M pa manti wè. Pandan ou wè mwen menm k ap bat, m vann 3 kay mwen Pòtoprens pou m goumen anfas nèg Savyen k ap vòlè. Kòman fè ou menm ki la ki alantou m nan, ki anba pye m nan, ki sou kote m nan la menm? Ou chwazi antre nan vòlè bay moun. Monchè, se pa moun ki fè m fè l non, se mwen ki chwazi fè l patwon. Se mwen ki chwazi fè l. Ou chwazi fè l? Wi. Pou konviksyon pa w? Men se ske m konnen kon lè Bondye ka di sètase, li ka fè m kite l. Men sèlman, se pa moun ki voye m al fè l. Tankou ou menm la a, ou gen dwa chita la, m gen dwa parèt la, m di ti m bezwen 50 goud la, e kwake ou pa gen, nou ka di a m gwo kòb m ap jwenn talè, e ou mèt toujou m talè kote m talè. Si w ban mwen, se lavi m ou sove. Men konsa tou, m pa ka gen dwa wè w chita la a pou m ap vin denonse w. Men si w rele m, ou se pi gran pase m, mwen m se yon ti jèn, ou gen dwa di konsa, a Bèno, m pa renmen tèl bagay pou mwen non, wè yon moun vin pote plent pou ou. Men depi w wè m pale w plizyè fwa ou pa tande m, mwen t konn kisa m ap di avè w. Ou konprann? Men an absans, m pa wè pou ki rezon, sa vle di m pa fè moun lakay mwen anyen. Ou pa fè moun lakay mwen? Non, vòlè, tout vòlè rete vòlè paske ou pran l kote ou vin vann lakay mwen. Men se talè yo. Mwen ka poze kesyon patnè, bon, k ap mennen m. Ok? Si w vini, ou pran moto kote ou vin vann li lakay mwen. Lè yon moun ap pase nan zòn nan, li wè moto vòlè. Li kwè yo di konsa wi, men wè sa m jwenn li nan baz Ti Mepri, nan zòn 4 Ti Mepri ki nan zòn pa m nan m ap dirije a. Ok, lè kòman mwen menm sa mwen menm pral di, sa pral di mwen pou vòlè a wi. Paske mwen mwen ap di gen zam, yo p ap di w gen zam. Yo pa menm si yo pa konnen w, e mwen ap konnen, paske tout moun ap pale de Ti Mepri. Lè si jounen jodi a ou fè yon bagay, e Mepri yo fè l wi. Aprè mwen menm achte nonm. Sou tout radyo Pòtoprens yo, di m al Gonayiv al vòlè. Yo met mande m wi. Yo met mande m. Kilè tout moto sa ou wè la, ou wè la, nèg yo gen nan men yo la, yo met mande m moto. Defwa yo tou yo ban m kòb anvan. E vre? Ou konprann ke m konn pa vle menm ale. Ou konprann? Yo met mande m. Si m di w sa, si m di w sa, se mwen k parèt anfas yo, yo di konsa. Ban m di w, ban m di w, kòman w pral santi w, ou pral wè. Ou pral dòmi sou yon siman. Ou tande? Kote ou p ap wè moun, ou fèmen nan kacho. Ke pou wè moun sa k ap di w al vòlè yo, ou p ap wè yo. Kòman w santi w menm? Sitiyasyon sa a, m konprann kote w pale a, men, an absans mwen menm, m rekonèt ou, men dèfwa, plizyè fwa, m wè w sou wout, men ou pa konn kiyès ki te rele w la. Men m konn vin depoze w, men ou pa konn se mwen menm. Konsa tou, lè m wè w nan wout, m rele w. Men an absans, si w wè m nan yon pozisyon ki pa bon pou mwen, ou blame m kòm m se yon moun ki dirije zòn nan. Jodi a ou gen dwa pran m, ou pa ban m kou, ou pa tchwe m. Men konsa tou ou gen dwa remèt mwen a lapolis, demen si Dye ve, ou gen dwa wè se mwen menm ki an tèt yon bagay nan zòn nan. Kounye a la vòlè a sa m te vòlè a se pou bòn sans mwen te fè l. Men se pa t gen moun ki te voye m fè l. Jodi a m gen dwa vin la a, demen si Dye ve moun sa te vòlè a li gen dwa kite vòlè sa a. Demen si Dye ve li ka itil tout moun nan peyi Dayiti. Ok. Men mwen menm, sa w konnen banm di w, m pa ka kenbe chè sa pou kò m. M pral remèt ou avèk yon komisarya ki pi pre m, ki pre vè sit legal yo. Mwen menm m pa yon komisè, m pa yon jij, men yon polisye m bay. Sèlman m chwazi bay tèt mwen kòm misyon pou zòn mwen, pou depatman m, pou peyi Dayiti, tout sa k pa dwat, de m kapab panche adan l, m panche adan l. Sèlman grenn sa m kapab fè pou ou, mwen p ap ba w kou, m p ap fè w anyen, paske m pa gen dwa pou m leve men sou ou. Kouzen, sa ki rele lapawòl ou. Ou gen yon bèl pwojè. Ou gen timoun. Ou pa fè sa pou mwen non, ou fè sa pou Bondye. Si ke ou ta fè yon bagay pou mwen, m pa ta pral lakay mwen ankò, m t ap tou ret nan pye w la, la tout bagay, tout tankou m t ap viv, nou te manje yon pen, pou nou te ban m moso. Mesye, ou mèt fè sa pou pitit Bondye, silvouplè. Bon, bon. An absans Mepri, m ap di yon bagay. Bagay la rive nan degre li egzajere. Ou tande, tande, tande. Sa yon granmoun k ap pale la, yon granmoun k ap pale la. Ou tande sa m ap di w? Bagay la rive nan yon degre li egzajere. Pandan bagay la egzajere, tout moun sa yo ke ou te vann moto yo, kounye a tout sible. Kounye a, pandan sa lage w, di Mepri kenbe w pou l pa remèt ou a lapolis, sa la pral tonbe nan do l. Paske se yon sitirans li pral ye. E moto yo, sa l pral fè avè yo. Kounye a la, kouzen m ap di w yon bagay. Donk se ou k fè deklarasyon w. Pandan ke ou fè deklarasyon w la, sa k pi bon pou ou, ke Mepri ap remèt ou ak lapolis, mèt moto sa yo, y ap vin avèk legalite yo, y ap vin chèche yo. Kouzen, Y ap vin chèche yo nan komisarya. Nan komisarya. Ou di yon bèl pawòl la. Sa vle di ke kouzen, se pa mwen tankou nèg yo vin lakay mwen. Nèg yo pa konn jan kite m chita. Si m menm fè sa, m retounen demi pi sa ankò. Poukisa ou pa gen tèt tou pou di non, ok mesye, poukisa nou pa reprann tou nou menm? E, m te ka fè w pran yon pil wi lè pi pa la nan w la. Sa èske lè yo vin di m sa, mande Roody pou wè, Roody se kouzen m. M toujou di Roody sa. Roody di a, Bèno, men pou li angaje la, sa li an kòlè, gen jou pou sa, pou nou vin, pou m vini kote l li menm pou l vini tou, pou m pale ansanm avè w. Sa se li gen yon pil nèg la, nan kòb nan pòch mwen. Yo rayi m pou li, ou konprann sa m di w la? Dayè si yon nèg chita la, twa nèg chita la, si m ba yon nèg yon 1000 goud, yon 400 dola, rès la m mache tè avè l. Sa se dèske m pa lage l ba yo, yo rayi m pou li, ou konprann sa m di w la? Men mwen, mwen menm, m gon bèl moman la, m pa fok, m pa al dè moto moun, ou konprann sa m di w la? Sa èske mwen menm se yo menm ki fè m fè l. Sa èske konsa tou, sa m fè a, men yo pa, se pa yo menm ki voye m fè l non. Sa èske m te fè l yon fwa, sa èske m te vin kanpe ladan l. Sa èske kounye a yo menm ki vin tcheke m, ki ban m kòb. Si yo ban m kòb, yo gentan ban m kòb dekwa, yo gen yon plis mwen. Sa èske si m pa al dèyè l, y a mete m cho, ou konprann sa m di w la? Sa e kouzen m retounen w di sa ankò. Ou pran m la la premye fwa, m pa parèt devan w. Non, ban m, m dakò wi, ou pran m la premye fwa, men obstak ki nan fèt, e moto sa yo, si m pa la, si m pa remèt a la jistis, sa m pral avè yo? Anfen, si m pa remèt a la jistis, m pi mal pase w wi. E mwen k vòlè a kounya a. Ok, ok. Mwen k vòlè a kounya a. Ok, m dakò sa w di a. E pa w vòlè a, mwen k vòlè a. M dakò sa w di a. Men kounya la kouzen. E m pa vle nonm al tranpe nan tranp sa, nan lanfè sa, nan dife sa. Grenn chwa m gen, m ap remèt ou avè moun ki plase pou sa. Sa fini. Kouzen, kouzen, lavi fini, bye bye. Ya, sa e moto vòlè yo. Sa e premye moto a. Sa se youn ki nan premye moto yo. Misye vòlè. Sa e dezyèm. Sa e twazyèm. Ke m mete yo len sou lòt. Sa se ka katriyèm moto. Sa e se senkyèm moto. Sa e sizyèm. Tout liy moto sa yo e moto vòlè. Ke m apèn sot pran la. Kounya m arete misye. M pral remèt misye a leta. M pral ale vila a misye, m pral ba misye vila. Paske m pa kouri dèyè vòlè. Sa byen, e pou lakay mwen gen vòlè. Keseswa moun li ye, menm si se frè m, sè m, manman m, papa m. M ap pimpe w. Pou al reponn leta, pou al reponn kesyon otorite ki plase, ki pou bay moun jistis yo. Se pou vòlè nou fèt pou nou vòlè, n ap vòlè. Si yo bay moun libète pou vòlè, moun ap vòlè. Si yo bay libète pou vòlè, malgre m konnen yon bann mafya nan otorite yo se vòlè yo ye, men m fè l pou m voye bay piblik la tande, piblik la gade, ke vòlè yo, vòlè k ap vòlè moto yo, vòlè k ap vòlè bagay moun yo, pi wè m kòmanse l lakay mwen, m kòmanse l lakay mwen, anba pye m nan. Bay gen moto la, nèg yo pran, yo te menm vann yo a papye, m pa gen moun yo, paske gen moun ki pa gen nanm, pi wè ki nonm ki achte l, m remèt, m dakò m remèt kòb sa yo. Apre sa, tout moto yo m ap remèt, m ap pimpe yo bay Leta ayisyen. Ok? Tout nèt. Gen 210, apre lòt 4 yo, se Aoudjin. Avè youn ki 125 tou. 3 Aoudjin, wi 3 Aoudjin, 125. Ok? Piblik mwen an tande. E sa m ap fè nan zòn mwen an. Avè moun ap vin sal non m. W ap pran moto konsa bay pou 3000 dola, pou 2000 dola. Wè li? Men yo. Tèt chaje. Mwen menm misye pral reponn kesyon nèg vila yo, m pral ba li bak, m pral pimpe l ale. Kounya la.